Wi, jan l ye la, bon mwen menm, bon mwen menm, m ap depatya l, m ap depatya l, m ap depatya l, m ap fè l konn moun. Hein? Oh, oh, mwa barak, bon m p ap fèk kare fè mal. Bon, pou timoun tankou w lè w soti, bon mwen m pa bezwen, bon mwen k fè poud la, mwen menm, m pa bezwen konnen. Bon mwen menm, m vle wè si m pa jwenn rezilta la. La a pitanm, ou jwenn bon rezilta. M sot pale a granmèt la. Li pale avè m. Tout bagay reyalite pou ou. Tout bagay rezoud. Tout bagay rezoud. Lè w pa gen twòp bagay w ap fè m pa nan kenbe w. Ou mèt tou chaje wout ou la. Fè m ba w la. Enben oke, enben tout bagay oke. Tout bagay oke. Enben oke, pa gen pwoblèm. Mèsi papa. Mwen prale. Dakò. San gad dèyè. Oke. Ou travay. Se la, se la yo pa ka konprann barak la. Se la yo pa ka konprann. M toujou di yo sa, se timoun yo ye, se timoun yo ye, se pou yo kontwole pawòl nan djòl yo. La a kounye a se pawòl nan djòl li k ap pini l. Bon mwen menm, la a m gentan konnen sa fè mò, m p ap rete la, m prale. Sa a e mò li ye. M ta fè yon erè, m pa ka tann yon pyèj konsa la pou m pa kontwole l. Pou m pa kontwole l. Paske jodi a la, si m ta tou pran zonbi sa, l t ap itil. Adasa! Oh, jan m prese la, kiyès ki rele m? M pale w! Ah, men m ap vini, genlè e bòs Den, ban m al kote. Kite pou ou lakay la, ann al dèyè l. Ah, jan m prese la, m prese, genlè m p ap prale. M di w ann al dèyè bagay la, mwen menm, bagay sa m kite pou ou a la w ap renmen, ann al dèyè l. Ebyen kòm e zanmi mwen, ann ale. Ann ale, ann al dèyè l. Oh! Oh! Misye pa konn ki peyi l manyen la non mesye. Kèt! Gad misye fè m pa fè mò sa jodi a. Bon mwen menm, bon mwen menm, m ap gaspiye misye. Jan sa pase a la, m pa gen lòt bagay la pou m fè la. Toulède an afè avè m. Toulède an afè avè m. S on poud mesye, m al chache jous nan ziltik, m vin avè l isi pou m vin tann pyèj mwen pou moun. Bon kounye a gade, lòt la li, lòt la atake m, lòt la atake m, m vin pou m tiye l. Li vini li gate sa, bon pa gen pwoblèm. Bon mwen menm, bon mwen menm nou gen avè m mwen menm. M pral achte 2 sèkèy met la pou nou. Ok. Bon, jodi a la, w ay fè lò, doudan wi, doudan san, doudan san, doudan san nèt. Jodi a pa gen lòt okazyon, se mache al pran zonbi a, mennen l vini pou m fè barak sispann betize avèk mwen. Paske barak li menm, li genlè konnen se kèk timoun mwen ye. Tout jounen se yon afè zonbi ki pa janm ka rezoud. Men jodi a la mwen menm, mwen menm deside pou m al pran zonbi a. Bon, pou fò m achte radiyès la kanmenm pou m fè barak konnen a tout ti vye mazanzal la mwen al dèyè nan mòn nan, vin isi a, mwen pou m fè yo konnen gen gason nan gason. Pou m fè yo konnen berejèn nan gen grenn. Fò m ale pou m al dèyè zonbi a. Mwen menm, pa nan pèdi tan ankò, pase jan m wè bagay la ye la, si m ret nan bouyi poul mwen, pa gen anyen ki serye k ap regle. Pase ti sa a m wè a la, Barak te voye vini an la, Barak pati, epi sa a pa janm ka regle anyen. Epi tout jounen w tande wi, o sesi, o gen ponyèt, gen sesi, gen sela, monchè, wi gen gason nan gason, epi wa yan, anyen serye. E paske Barak la li menm, se paske Barak fè twòp derespektan avè m, bon, mwen menm moun. Moun konsa, m pa t gen pou m te al anfas li, pou m al te antann avèk li, pou m t al nan pale avèk li. Bon, kòm m wè li menm, e se la nou ansanm, n ap fonksyone lontan sa, pou jounen jodi a, epi tou pou sa, si nou gon bagay ki pase nou, oke, m oblije asepte. M adrese ansanm avèk li, men sa t pou ta fè m nan ouvè bouch mwen avèk jeneral sa. Non monchè, bon, antouka, kite m al regle koze mwen, fò m ale nan simityè a pou m al dèyè zonbi a. de bagay k ap rive w, se yon kote pou w vin chita pou w pran yon ti detant. Se la, gen yon pakèt bèl ti van. Si m pa vin chita avè l la pou m pale avèk lanati, bagay dosye lanmò sa l ap pote m ale twòp. Mwen oblije pa ka rete bò moun paske mwen vin tounen bèt nan bwa. Lè w rete bò moun, lòt moun ki zanmi, w ap gade kòman yo ap byen pase, kòman yo kontan. Ou menm, remò ka fè w pran kòd ou pann tèt ou. Mwen oblije vini chita pou m pa gen pwoblèm avèk okenn moun, pou moun pa deranje m, menm jan mwen menm m p ap deranje moun. Paske Krismalòv ki te tout mwen, si l mouri nan bouk la konsa, m oblije rete. Oh! Matant. Jwenn ti pitit, sa w ap fè anba raje sa la? Matant, kote w pral la? A ou konnen, yon chabon m ap kouvri, chabon poko janm ka fin kouvri pitit. Kounye a, ou fè chabon tou? Ou pa t konnen? Ok, Jwenn di m pa vin sou dosye sa ansanm avè w. Sa k pase? M vin sou dosye zanmi w la. Lanmò zanmi w la. Men Jwenn, depi avan m ap di w sèl bagay. Ou nan bagay sa toujou matant? Vire tounen nan bagay zonbi, zonbi, zonbi. Bon, kisa lanmò tifi a konsène w? Men pa bliye, Ismailove te plis ke yon zanmi pou ou. Tifi a te pou ou. M ta renmen w di m. Paske fanmi tifi a pa fè tèt cho pou lanmò l konsa. Donk tifi a mouri, ou menm vire tounen yon lanmò, yon lanmò, yon lanmò, yon lanmò ki konsène w menm. A matant monchè, ou kòmanse fè m o. A monchè. Ismailove te plis ke yon zanmi pou ou. Mwen di w sa ankò Jwenn. Men Jwenn, si e kòb ou pa genyen, m ap fè tout mwayen posib pou m ba w lajan wi. Pou m fè kisa? Pou al chache kòman Krismalove fè mouri. O matant, ou konnen m nan bagay dyab? Kisa m konn nan bagay mistik mwen menm? Sa w ap di konsa ti gason, met granmoun sou ou tande. Kòman m pral met granmoun sou mwen la? An, m pa konn e sa w ka fè w fè wi. Lè w al nan mache manje w ka kwit w achte wi. Jwenn-J, sa k non, on fanm ou ye oubyen gason ou ye? Men non, gason. Wè m ap di w sa ankò. Sa k pou di moun ki touye Chrismylove nan kanton an? Si l pa fè w pase menm jan avèk Chrismylove. Bondye p ap ba l pèmisyon. Bondye p ap ba l pèmisyon. Se vre, se pa bon m bon pase Chrismylove ki ale a wi. Si Chrismylove se yon bon zanmi l te ye mwen l tonbe nan kondisyon parèy konsa, Bondye p ap kite yon dezyèm krim konsa vin fèt nan bouk la. Se pa paske m pa ap benyen menm non san pou m al vanje de lanmò pou Bondye ta bay pèmisyon pou m pase. Dayè Bondye pa yon moun ki renmen fè mal. Si mwen m pa kanpe nan pozisyon fè mal pou m al nan tire revanj, m pa wè poukisa Bondye pral kite moun vin fè m mal tou mwen menm. Donk mwen m di w matant, m ap redi w sa ankò, afè lanmò Chrismylove la, sa li pa vrèman enterese w. Donk se mwen menm ki zanmi Chrismylove, si Chrismylove mouri, se mwen menm sa fè m mal anpil, se mwen ki ta pou konnen, sa vrèman fè m mal, pou m t ap chache konn kòman Chrismylove mouri, pou m ta bay jis Chrismylove jistis. Esther, ou pa poze tèt ou kesyon, depi lè kouzin mwen fin mouri an nou pa janm wè papa m? Enben, li genlè al nan gang. Sa w ap di konsa? Ou konn ou konnen papa m se pastè l ye, li pa nan gang. Bon, kounya tout pastè lage nan gang, sa k pou di w e pa nan gang l ale? Ou pa kwè nan papa w? Mwen menm non, m pa kwè nan papa m. Pase yon misyon pa t ap ka dire tout jou sa? Mwen menm tou m panse se nan misyon l t ale, mwen menm m konnen misyon ka dire 3 jou, m wè papa m pa janm vini. Apa m ba w rezon an deja, l al nan gang! Li nan vòlè! Oh! Kòman papa m nan gang nan? Ou, epa m ba w rezon an deja? Pi, m pa di w pi fò pastè lage nan gang kounya? Oh, ki zen sa? Zen w konnen m konnen. Ok, lòt semèn nan la, w ap annik wè papa m vini, l ap chaje yon malèt lajan l met sou do l, èske w pa t ap kwè nan kòb sa? Ou wè mwen menm, Bondye te voye m sou tè a, li pa t voye m pou m al nan vòlè. Ou menm si w ap pran kòb vòlè, ou lavi w p ap pase byen. E pa kòb vòlè m ap pran. Se li k ap ban mwen, sa m konnen. Se li k ap ba ou, pandansetan ou pa menm wè l lè l vini, l ap antre yon malèt lajan w ap pran, pa vre? Depi se li k ban mwen, se li k ap ban mwen, m ap pran. Se Bondye pa di w tou, Lè moun nan ap sot nan vòlè menm si se manman w a papa w li ye pou pran lajan l. Bon se li kap ban mwen epi pou m pa pran li se manman m li se papa m nenpòt. Ah ann fèmen sijè sa. Yo di tenten yo konsa wap bal kòb pou lal chache revanj zanmi l swadizan zanmi l te ye fou kòmè fanm ou l te ka ye tou wi e sa kòb la ka entèrese a gad figi l. Sa map baw lajan pou al chache kòman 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 fanm ou an fè mouri kounye wap pouse moudaw. Sèlman Jondji, pa pou pa pase menm jan avèk avèk fanm ou lan tande. Epi tou, m chache wout mwen. Salopri. Wap fout bay tenten an lajan. M poko janm sezi konsa non. matant mwen wi, ki rive nan nivo pou l ap trete m de salopri, paske m pa chwazi al kay gangan al gad kòman yon moun mouri. Ah, matant mwen fè m doute. Antoulèka, m p ap okipe l. Donk mwen menm pozisyon m pran, moun pa bezwen konn afè m. Donk mwen menm, m ap regle afè m. Yo souvan di, raje gen zòrèy, men se moun k ap viv ladan l. Sa matant mwen konnen an, mwen m konnen l tou. Mwen menm, m pa chwazi bay akolad a moun pou m al nan chache jistis pou Chrismalove. M ap fè afè m pou kont mwen. Se vre m ka konprann matant mwen, se matant mwen li ye. Li ka vle ede m pou m jwenn jistis pou Chrismalove. Men matant tou pa ka kont mwen tou. Si m pa dakò m a mache a moun pou m ap chache afè m. O! Pou rive nan nivo ap trete m salopri? Eh! Ou wè lè m jwenn matant mwen ankò, m ap montre l klèman m pa t renmen jan l te reyaji avè m nan lè l te kwaze avè m nan. Mwen menm, m pa ka konprann vre. Papa m pati depi lè lanmò kouzin mwen an. Kouzin mwen gen lontan ke l mouri, nou pa janm wè l. Genlè papa m te konplis nan lanmò kouzin mwen an. Wi, genlè e sa vre wi. Mwen menm, m pral met pye m deyò la pou m te ka al vanje lanmò kouzin mwen an. Paske ti kouzin sa, li te tèlman renmen m. Li te tèlman renmen nou, se vre. Men nou twò piti, ou menm, sitou pou ou, ou twò piti. M twò piti? Ki twò piti sa? Nan bouk sa, gen bagay twò piti ladan l? W ap konn jòj. Estè, w a sonje w wè si pa mouri, w a sonje w te gen yon sè ki rele Chomika ki te toujou ap ba w konsèy. Jan w wè kouzin nou pase a, konsa tou nou menm nou ka pase si nou pa pran. M t ap pran zonbi m touye moun nan ki touye m nan. Ou konn se sa, epi zonbi kouzin mwen pa gentan al touye moun ki touye l la. Oh. Ah, genlè konsa w panse bagay yo. Ou panse lè li fin touye l pou e pou de l al dèyè l? Enben, yo pa fè yon bagay dèyè l menm li menm. Epi ou menm. Fòk sa gentan pase 3 mwa, 2 zan ane pase wi. Epi ou menm w ap pale la. Wi mwen m ap pale la. Esther, se timoun ou ye wi. Ou pa ka konprann. Timoun. Wè, wè, e mwen menm wè timoun, men anndan m se motè granmoun li genyen. Kounya la, ou pral kay gangan, timoun tankou w konnen gangan ap vle travay pou ou? Non, m konnen. Si m sipliye nan pye gangan l ap travay pou mwen. Mwen menm, sèl sa m te ka. Fò m vanje lanmò kouzin. Sèl sa m te ka di w, menm mwen menm m p ap fè tèt mwen nan bagay sa. Epi tou, m p ap ba w konsèy pou al ale. Epi m pi gran tou dayè. Si m pase yon lòd, fò w respekte l. Ki lòd sa? Mwen m pa bezwen konn ni lòd, ni anyen, ni sesi, ni sela. Vanje m ap vanje lanmò kouzin mwen. Pale w ap pale la. M ap voye m ale moun. Moun sa yo pran bèf yo, yo mare nenpòt kote, ap twalèt sou moun. Men, ap semèn nan la, e konsa pou m fè tou wi. Pou m pran moun yo fè tounen gwo, gwo vay bèf pou m vann. Mwen menm konnen si zonbi sa a bral pran si m pa fè l tounen yon gwo vay bèf pou m vann, m ka fè kou a sou nèg yo wi. Men pandan se tan menm barak moute anwo lakay mwen l al chache m. Li ban m pou yon misyon pou li. Men depi lè a, Barak pa janm di m anyen. E m tande se Wayfelò k pral dèyè zonbi. Barak genlè pa fè m konfyans. E mwen menm wi twò pou tè pou jan m konnen m mechan. Pou jan m konnen m pa jwe. Pou Barak e Wayfelò l vre. E m gen enpresyon Wayfelò ap parèt nan simityè sa, se tabak li l pral konnen. E tabak li l pral pran, e pa de afè zonbi l pral regle. M ta swete l vin a zonbi a. Paske depi l fè kou rate m ap fè gwo zen ansanm avè l. Paske si Barak bay Wayfelò misyon pou l al dèyè zonbi a, Wayfelò pa sipoze fè kou rate. Paske m konnen e sou tabak li l pi fò. E sou tabak li l pi fò, li pi kwè nan tabak li. Ok, m konn sa pou m fè wi. Fò m jwenn a nèg yo pou n fè yon chita pale. M p ap tèlman rete. Ban m ale. Chyen! Gade yon bouk non, gade yon bouk. Depi maten, m ap mache nan bouk la, la m ap chache, m ap chache kote achte la m pa ka jwenn. M gen yon vye chan k ap koule sou mwen la. Chan ap koule. M pa ka jwenn yon kotèch, yon kotèch achte non. Yon vye, yon kotèch. Matant mwen voye kòb mwen, li tou voye cha pou mwen. Li voye tenis pou mwen, tenis la pa menm fè 3 jan menm li gentan fini. Hein! M pa ka jwenn yon kotèch achte nan kòb matant mwen voye mwen an. E Bawo Sanmdi, bawo kriminèl, bawo lakwa. Jodi a la, m ateri nan lakou nou, nan demanbre lakay nou. E m mande w wout, m mande w pasay, paske m gon ti nègè isi a la, pou ban m libète pou m ale avèk li. Paske se yon radiyès m vin achte, se pou ban mwen tout libète mwen pou m deplase ansanm avèk ti nègè a. Paske fòk mwen avè li. Si m pa ale avèk li, paske bawo, li p ap bon pou mwen. Paske m konnen se ou menm ki mèt, ki fè e defè. Paske m pa vin la pou m vin detounen w sou koze w. Men, m vin mande w libète pou mwen ban mwen ti nègè a pou m ale ansanm avèk li pou m achte radiyès la nan men l. Paske pa gen plis bagay pou m di w ankò, paske depi m gentan ateri isi a, ou konnen kisa m vin chache. Hein? Ou konnen m s on moun, depi m parèt, lakou a se lakou m li ye, depi m vin devan w, se pou ban m libète m, pou sa m bezwen regle a pou m regle li. Ebyen, m pral pase bò manman grann Jijit pou m al mande l wout li, mande l pasaj li. Bon. Antoulèka, yo t ap pale de bay, Jovenel. Ariel ap kite pouvwa. Kòm yo te di y ap tou ranplase m. Mwen menm Bògin, m kòmanse pral chanje peyi a men m gentan met dlo. M met dlo nan peyi a. M gentan ap chanje peyi a pou m te ka pran prezidan mwen menm. Pou m pran prezidan. Antoulèka bon m gad kote m wè Jolibra. Jolibra premye minis. Jolibra premye minis. Epi m ap chache yon lòt moun m te ka bay chenakè. Mwen menm m pa janm nan rans a, m pa janm nan rans a bagay konsa mwen menm. Mwen m chache kote pou m wè Jolibwa. Fò m wè Jolibwa m te ka pale a Jolibwa jodi a menm mwen menm. Fò m wè Jolibwa. Paske m a flòkò m ap mi. Jolibwa fin met, Jolibwa fin di m sa, li kite m a flòkò m ap mi. M pa janm wè a misye pou m te ka al gad. Antoulèka ban m fè esi m al gad kote m wè Jolibwa tande. Jodi a la, ti nègè m sou ou. M gentan mande papa wout, m mande l pasay ki fè m ateri la. Paske m pa gen twòp bagay m pral di, m pa gen twòp bagay m pral fè. Paske se jis, se rele w vin jwenn mwen. Peace my love. Alò, jodi a la,